like, nou ka kominike. Men lè kalanbè ap ouvè mouda l, l ap ba w anglè a, e tankou m ap fè anglè a travay nan zòrèy mwen pou m konprann sa w ap fucking di an, man. E pa avèk langyèt manman w t ap pale. Pa fè m sa. Ou fout wè moun t ap pale anglè nan live lan. M pa gen pwoblèm avèk anglè an. But e moun k ap fout tande l yo. Chen, ti pat espere, ti pantan, kokorat. Sa e kokorat li ye, m pa pran pa kokorat mwen menm. Kounye a m ta gen foli, ou pa an lèd bourik. Ou pa an lèd chen se vre. Men kounye a m ta gen foli konyen, an kaka tankou w m ta pral konyen, konyen nan piyay. E a kalanbè tankou w yo moun yo fout konyen an. Monte nan live pa pe poze l sou moun, epi l fout fokis nan yon kòmantè. Kòmantè w te vin li anlè a, ou te fout bezwen li kòmantè, ou pa t ka ret anba a kaka. I want to, wè menm anglè a m pa menm sonje menm. Djòl santi, mouda vè, mouda gal. Ou wi masisi sal. Ap vin bagay sesi sela ap vin fè stil sou moun yo la. Ou fout wè moun yo konprann anglè an. Avèk anglè mawon lan tou. Moun ki gen foli pale ang, moun ki konn pale anglè yo, ou janm wè y ap fè stil sou moun? Ou janm wè yo gen foli pale anglè? Ayison yo fout rèk. E I'm 30, I'm 33. 33, sa k fout 33 an? Gèt manman w, chen. I'm 33. Ou wè m ka menm konprann sa kalanbè ap di a. Ou fout gen 32 zan, ou gen 33 zan, ouvè mouda w di m gen 33, m gen 32. Petèt si w te konn si e sa w te di menm, kalanbè. I'm 33. A fout pale fè moun ap travay, yon ti live plezi k ap fèt, e pa live leson, e pa live moral, e pa live pou ap fè tèt ou travay, djòl santi an mete moun nan pozisyon pou ap fè tèt ou travay, pou ap fout konprann sa djòl kaka fout di w lan. Anglè, epi l pa wont non, l ap ouvè mouda l, l ap vin di anglè l fini. Anglè w fini nan koko manman w, se yon dechay k ap voye, dechay la fini. Ou pa t fout konnen e anglè nan mouda w e te volim dechay ou genyen, e menm longè a dechay k ap sot nan bwa w li te fout ye pou pa t vin anmède moun. Jan de anglè sa yo a manman w pou pale yo. Chen moun. Epi an a, oh, maledve nan langyèt manman w m fout maledve menm. Pa fè soumoun avè m. Gyèt manman w ankò. Ki bò l rete Sendomeng? Sa l pale, mwen ta eseye ban mwen ti fransè mawon. An, lò m pa t okipe w, t ap pale a m pa t okipe w. M t ap ba w bèl ti souri, w panse w te fin rive, an piyay. E mo m t ap pran nan bouch ou cheri, se etidye m t ap etidye w, tout pale w, ou pa wè te gen foli anglè w. M pa di anyen, m ap pale avè w bak an anglè. E teste m ap teste w, se wè m ap wè kijan de djòl santi ou ye, kijan de malpwòpte ou ye, pou m te ka vin di w sa w wè m ap di w kounye a yo. Zozo pinèz. Mwen m di nou m pa nan soumoun mwen menm. Lè nou gen foli fè soumoun nou yo pa vin fè l avè m. M pa nan kaka. Mwen m pa gen pitye avèk pyès djòl santi mwen. Epi l pa wont non l benyen konyen m. I want to eat you. Eat. E konsa w mande fanm konyen an? E konsa w konyen bouzen an? Angyèt. Ou eskize wi moun yo, m te oblije eklate sou kalanbè a. Vin pran pòz ou pa fout ayisyen. Ou pa fout wè se yon live konyen kreyòl k ap fèt. M fout di w m ap chache blan pou m konyen. Anglè mann pou m konyen. Ou pa wè se ayisyen m ap chache pou raboure bouda m. Yo di w pran pòz sou moun epi yo menm w k ap poze tèt yo kesyon. Oh Chibebe ou toujou, oh men kou pa janm okipe w, oh men kou pa ret sou, paske w sou moun. E pa tout kaka m bay valè nan inbox mwen. Pou m ekri w lan sa pral depan de kisa w di m. Fò kaka w ekri m nan enterese m pou m ekri w. Enben, oh thank you baby, chapo yo, m renmen cha, ou ban m ti moustach lan, gen yon moustach m renmen. E vre wi. E konsa m fout ekri kalanbè a. Kote moun gen tan m pral ekri pil malpwòpte, an seri djòl san. Yes! Thank you baby. An seri djòl santi nan inbox ou, kote w gen tout kalite kaka k ap ekri w, mouda santi, mouda clean, mouda sela, tou ego. k ap ekri mwen, m pa menm gen tan pou m nan li mesaj, epi djòl santi yo panse m pral pèdi tan m. M renmen ti moustach la. Djòl santi yo panse m pral pèdi tan m al ekri kaka. Gen anpil moun ki ekri m pa okipe yo vre paske sa yo di m yo pa enpòtan. Si w ap ekri m yon bagay ki pa enpòtan, w panse m pral pèdi tan sou. I love that shit. Sispann voye bagay la n ap fè m pa m tèlman renmen chak chapo a vini. Sispann! M vle pale. M vle pale serye avè nou. Sispann voye chapo. Ok. Wi. M konn inyore yo vre. Men sa e lè y ap di anyen serye. M pa pral pèdi tan m reponn on bourik tandiske plen lòt moun serye k ap ekri m. Ou wè sa m di w la. M tèlman love ti chapo sa avèk moustach la, l fè m sanble on kalanbè. I love li. But wi. Jan m di nou an.